Felisite RG a, sekretè jeneral la ki la avè nou. Felisite konsèy minisipal la avèk tout manm lan yo, avèk kèlke manm kolektivite lokal la. Nou wè, nou la kounye a, nou nan sous Bèl Wòch, kote nou konnen dlo e lavi, ki enpòtans dlo genyen, lè w wè Pagòd entèveni nan aktivite sa yo, nou mete chapo n byen ba devan Pagòd, ki yon pwogram d'appui à la décentralisation, à la gouvernance décentralisée, nou wè kòman, ki enpòtans sa genyen, ki enpòtans Pagòd bay a nou, lan nivo kominote a, nou kontan anpil, nou la, nou menm jounalis, nou kab temwanye sa, nou wè dlo a, nou pa kab konn ki debi li ye egzakteman, dlo a te pa t kab rive Bonbon, wè reyabilitasyon sa pèmèt dlo a vin rive Bonbon, nou wè sa yon bon travay, n ap felisite Pagòd, n ap di l mèsi anpil pou bon travay sa. E nou p ap bliye tou, pou san volonte e plonbye, e menm si li fè yon ti plenyen, meri pa ankadre l vrèman, men on nèg de kouraj, de kè, rele l sèlman, e menm lòske w pa rele l, li deplase li menm, li vin fè travay sa yo. Sa e mèt Adler Dorime, nou pa gen anyen pou n ba li, men travay pa gen pri. Lè yon moun gen volonte, li pa gen pri, nou di mèsi anpil avèk mèt Adler, san li menm, Pagòd pa te kab reyalize sa tou san mèt Adler, e nou wè ki volonte l genyen, nou di l mèsi anpil pou travay sa yo. Pou prezans tout moun ki la yo, nou nan sous Bèl Wòch la, tankou m di w nan Ti Plèn, nan lokalite Ti Plèn la, nou nan sous Bèl Wòch, sa e sous fanmi m, e nan zòn fanmi m ye, m gen lontan m pa vin la, menm tanzantan m fè yon ti pase, men sa fè kèlke jou nou pa vin la, nou wè travay sa fèt, yon travay ekstwòdinè pou popilasyon an, lè nou konnen dlo e lavi. Kounye a, se sa nou ta sipoze fè? Nou ta sipoze, nou p ap kite travay sa pèdi la tou. Bon, paske nou pa kab lan reyabilitasyon, reyabilitasyon, kounye a, o nivo meri, nou sipoze gen ajan forestye pou nou wè kòman zòn nan ye, pou nou plante pyebwa, pou nou plante pyebwa, pou nou kab, jan nou wè la bèl la, pou nou kab ap dlo a, pou l kab vini ak plis debi, e pou nou desèvi popilasyon an o jou le jou. Tankou nou konnen dlo e lavi, si nou pa fè sa, nou kab rete lan peryòd sechrès, pou wè nou pa gen dlo, nou pa gen debi, epi dlo ap difisil pou rive Bonbon, lè sa nou al nan pwoblèm ak popilasyon an, yo p ap janm konnen sa. Men o nivo lameri, nou pou pran sa an men, Pagòd pwale, men meri ap egziste tout tan pou nou pran sa an men, epi pou nou travay pou popilasyon pou yo kab gen dlo chak jou, paske dlo e lavi. Mèsi anpil. M ta vle eksplike kòman travay la fèt, kòmsi avan reyabilitasyon sa, kijan la te ye. An m panse jounalis yo nou ka fè ke li eksplike sa yo, epi aprè Pagòd a di yon ti mo. Bon, n ap salye tout moun ki la pou prezans yo. E travay sa a ki reyalize a, bon, n ap mete yon gwo kout chapo pou Pagòd. Paske lè nou te wè ki jan dlo a te ye, nan sitiyasyon moun yo te ye nan kominote a pou yo te jwenn ti gout dlo, se mache dè kilomèt pou yo al dèyè yon ti dlo, men lè nou al chita avèk Pagòd, nou te di l men kòman sa ye. E san tade yo te di n vini la pou n wè si nou te kapab pote yon amelyorasyon avèk dlo a. E nou te pran yon bòs, nou vini la, nou fè devi. E pa la swit, Pagòd reponn a tout egzijans yo e ki fè jounen jodi a la, majorite moun nan popilasyon an li menm, yo menm yo jwenn dlo pou yo kapab desèvi. M panse n ap mande Pagòd, kòm yo pa rete anpil tan toujou, men pou yo toujou akonpanye nou e pou n wè kòman nou te kapab moute yon ti pwojè pou nou ta kab plante kèk pye bwa, pa egzanp, monben, sikren epi avèk banbou pou nou kapab toujou kenbe dlo a lan debi li a pou moun yo kapab toujou jwenn dlo. E gen yon lòt bagay nou te kapab mande ankò tou, se wè kòman nou te kapab sekirize espas sa la pou moun pa plede moute ladan l jis pou yo vin jwe lan kadna pou yo kapab fè sa yo vle lan dlo a. Se sa nou ap mande Pagòd e n ap di tout moun mèsi pou prezans yo e n ap mete yon, n ap bat yon gwo bravo tou pou Pagòd ki fè nou reyalize kalite travay sa a. Direktè, ou pa di nou non avan kòman la te ye? Kòman nou te konn itilize pou pran dlo? Avan nou pou itilize, pase dlo a pa t gen dlo menm ki te konn rive. Bon, pa egzanp, te ka yon 2 kay ou 3 kay dlo a te konn rive. Sa genyen, debi dlo a te desann jis anba krepin nan nèt. E apre reparasyon an, nou wè dlo, apre reparasyon an, nou wè dlo a li menm li vin moute nan 3 ka nan krepin nan ki pèmèt dlo a li menm li ale plizyè kote nan santrevil la. Ok. Nou di tout moun mèsi pou prezans yo. Jan n di an, espas la se espas ki te fèt deja, ki te konstwi pa yon lòt enstitisyon pandan plizyè ane. Kòm nou toujou di, pagòd, se pa yon kostim tou fèt, men se yon kostim sur mesure. N ap pale, n te pale ansanm avèk majistra yo, avèk direktè a, yo te wè nesesite paske plis ke 1 an genyen pwoblèm dlo ki desann nan vil lan, paske debi an te vrèman ba epi li te sal, te genyen materyèl anba a la tou ki te koupe, gon pèt ki te konn fèt anba kote dlo a depi l rive lejèman ka travèse, li tou tonbe atè, pèdisyon. Donk epi nou te gade nan fen dane an, piske dlo se lavi, jan majistra a di an, pagòd pa yon pwogram ki ke w ap jwenn li nan yon seri de bagay, paske nou se yon pwogram de gouvènans, men gouvènans nan tou se nan dyalòg avèk bezwen otorite lokal yo, bezwen òganizasyon sosyete sivil la. E piske yo te manifeste bezwen sa a, piske espas la la se sèlman reyabilite, donk nou te di poukwa pa nan fen dane a nou pa t fasilite reyabilitasyon an. Donk nou espere, bon se domaj ke pagòd se yon pwogram ki ap fini, men m panse lè majistra avèk direktè a pale la, yo di de bagay ki sanse, ki ka pèmèt ke yo sekirize devan la, plante pyebwa, eksetera. Nou pa konn fè pwomès nan pagòd, de manyè pou n pa ka kenbe yo, men m panse ke an tèm de sinèji, jwenn lòt enstitisyon ki kapab enterese, nou ka toujou gade tou, dans la mesure du possible, nan pagòd, si n ka fè sekirize la, de manyè mete kadna pou ke la pa vin yon espas kote timoun ap vin jwe, paske nou wè l byen bèl, byen pentire la, gen moun ki ka pwofite la lò ta tou, en. Donk, m panse nou ka eseye gade pi devan e depandaman kòman sa ye, sa nou kapab fè pou nou finalize l, nou kapab fè l, men vrèman se pa yon pwomès. N ap gade, m panse anvan ane a fini, nou ka gentan kominike avèk responsab yo pou nou di kijan nou ka sekirize la. Èske nou ka ale?